Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Sa depan de lè ke nou pral gade videyo sa. Non pa m se Woodlink Officiel. Jodi a m vin fè yon bèl pale avè nou, kote m vin pale yon sijè sou 2 peyi avè nou. Mèsi a ou menm ki pral gade videyo a jiska lafen, ki pral kite yon like, ki pral kite yon kòmantè. Ou menm tou, si se la premyè fwa ke ou pase sou platfòm nan, mèsi a ou menm ki pral kite yon grenn abòne pou nou. Lè sa a, ou ankouraje nou, ou vrèman ede nou fè travay la. San nou menm, nou pa ka rive okenn pa. Kote nou vle rive a, se ou menm ki kapab plis ankouraje nou pou nou ka rive kote nou vle rive a. M ap di yon gran mèsi a ou menm ki pral gade videyo sa. Mwen swete w gade videyo sa jiska lafen jis pou konn tout detay yo. Nou pa la pou nou bay manti, nou la pou nou prevwa w, pou nou di w sa nou prevwa yo, sa nou konnen yo. Pafwa nou pa la pou nou bay manti, ni pou zen tou. Nou jis la sou chanèl sa pou nou ba w yon enfòmasyon oswa tou pou nou fè w wè yon reyalite epi pou nou jis ba w yon konsèy sou chanèl sa. Nou pa la pou nou fè ni zen, ni manti. Jis n ap ba w sa nou prevwa, n ap di w sa nou konnen yo. Mwen swete w, ou menm ki pral gade videyo sa jiska lafen, e pa bliye peze ti klòch notifikasyon an, pa bliye abòne, pa bliye like, konsa tou l ap vrèman ede nou nan kontèks sa. Ok, pa gen pwoblèm, mwen swete w gade videyo a jiska lafen. Se meyè fason w ka ede nou a travay sa lè w kite yon like, yon kòmantè, lè sa w fè kè nou bat fò. Mwen salye nou ankò yon fwa, mwen di w mèsi a ou menm ki gentan peze klòch notifikasyon a chak fwa lè nou lage yon enfòmasyon pou wè l. Mèsi a ou menm ki kite yon like pou nou, yon abòne, yon kòmantè, epi ou menm ki pral ede nou pataje videyo sa. N ap kapab wè Chili avè Brezil le moman se 2 peyi ki fè plis zen sou entènèt la. Kote Ayisyen Chili ap di Ayisyen Brezil yo pa touche de salè travay yo, kote Ayisyen Brezil ap di Ayisyen Chili pa touche de salè travay yo. Jodi a la, m vin ban nou yon ti reyalite. Ou menm ki pap viv Brezil, ou panko viv Brezil deja, oswa ou poko viv Chili deja, pa pale de Chili, pa pale de Brezil. Fò ou ta viv nan toule 2 peyi sa yo, jis pou w ka konnen yon Fò w ka konn yon ti pwent bagay k ap pase de 2 peyi sa yo. Malgre w p ap ka konn tout detay yo non, men si w viv nan toule 2 peyi sa yo, mwen panse ou ka konn valè bagay ki ap pase nan peyi sa yo. M panse w ka konprann. Ok. Lè w antre Chili, ou sot Ayiti, ou antre Chili, depi nan èpòt la, ou gentan wè kote w ap antre a. Prèske se nan yon lanfè w ap antre. Poukisa se nan yon lanfè w ap antre? Pafwa, lè w soti ann Ayiti, ou ka di w ap antre a ti mayo w nòmal pandan nan avyon an. Lè w desann avyon an, koulye a la, ou fin desann nan ayewopò a la, epi koulye a la pou w antre nan èpòt la jis pou w antre Chili atò. Si tèlman gen yon fredi, ou gentan wè menm se nan yon lanfè ou pral. Bon, ou anvi retounen Ayiti. Ok, sa se youn. Moun ki vin chache w la tou, prèske ou gentan wè bagay yo pa nòmal. Mwen m se yon ti jèn k ap viv Brezil. Men m pa pran pou pyès peyi. Mwen menm, peyi k pi bon mwen, m panse pati nan kò m yo. Ou konprann? Pati nan kò yo. Paske depi w malad, m rete kwè se yon kote w ap kouche, ou p ap menm touche anyen. Mwen m panse se sa yo k peyi m pou mwen, se sa yo k bon pou mwen menm. Depi sou moun k al chèche w la, depi sou gwo djakèt ki sou li a, ou gentan wè ou menm se nan yon mizè ou prale. Sa se 2. Lè w rive kay kote w ap desann nan, ou jwenn kenpòt 6 nèg nan yon sèl chanm. La fò w gitan wè w pa twò nòmal. Men mwen menm, Bondye fè yon bagay pou mwen, lè m te desann Chili, mwen menm m te jis al nan chanm mwen, malgre lè m te rive nan yon kay, m te wè kenpòt 15 a 16 nèg, men m te nan kabann mwen pou kò m. Malgre mwen menm ki te twazyèm etaj kote m te kouche anlè nèt. Men m te kouche nan kabann mwen pou kò m. Ok. Lè w rive Chili ankò, ou pa jwenn yon Ayisyen ki di w konsa, monchè, demen m pral fè yon papye avè w wi. Pa gen bagay sa. Sèlman Ayisyen an ka di w konsa, e demen pran valiz ou, n ap fè manje, n ap leve bonè, nou pral chita deyò a, si nou jwenn yon jwe pou nou bay. Non, depi w wè ou rive nan yon peyi wè se konsa l ye, ou mèt di ou poko nan peyi. Yon Ayisyen ka pran valiz ou, ou fè semèn w ap mache w al kanpe yon sèl kote ou pa janm jwenn yon moun ki di w pran w pou w al mete yon jou travay. Lè w about, ou retounen lakay ou. Pafwa ou konn soti nou 3 Ayisyen yo pran 2 yo kite w. Ou menm ou soti, ou vin lakay ou. Ok. Lè w ap antre Brezil, depi w fin desann avyon oswa ou rive nan rodovia la, kote pou yo depoze w la, depi sou moun ki vin chèche w la, ou wè la gen yon pwent avi la. Ki pwent avi li ye? Selon jan moun nan vin chèche w, moun nan nòmal, li pa nan boure kò l nan yon pil bagay, moun nan nòmal. Lè w rive kay moun sa, a, ou gentan wè bagay yo chanje la. Lè w rive kay moun sa, kay nòmal, ou gentan wè w gen yon pwent avi. Epi moun nan, si moun nan se le maten moun nan travay, li gen yon moun ki nan kay la ki travay lanwit, moun nan pa gentan kouri mande w pou travay. Moun nan di w konsa, Entèl, demen si Dye ve, pran ala entèl pou mwen pou kòmanse fè pyès poule. La ou gentan wè w nan yon peyi, depi wè w rive nan yon peyi, ou pa tande okenn pyès, ou pa tande okenn demach pyès pou w fè nan peyi a, sa m garanti nou n pa twò nòmal. Nou menm Ayisyen yo k ap di Chili touche plis, Brezil touche plis. M pral ban nou yon ti pwen detay sa m konnen. Paske nou di w sa deja, nou pa sou plato a pou nou ba w manti. Nou jis la n ap ba w verite a sa nou prevwa yo, sa nou konnen yo. Pa egzanp, lè w ap travay pou sa ou fè li ou wè. Lè m pale nou de sa, sa nou fè li nou wè. Pa egzanp, lè n al, n al fè yon travay a yon moun, nou travay plis, nou touche plis, nou travay mwens, nou jwenn mwens. Oswa nou pa travay, nou pa jwenn. Pa egzanp, lè yon Ayisyen Brezil li menm, l ap touche kanè siyen. Pa egzanp, lè moun nan touche kanè siyen, malgre m konn, malgre vrèman jan nou di a, lè n ap travay nan jaden yo, lè nou touche 500 dola le mwa, lè yon moun Brezil li menm li touche avèk 3 400 dola, la, nou gentan bat li la. Men lòt pwosesis yo, nou menm, si nou menm k ap travay sa nou pou fè nou wè li nou wè yo, nou pa konnen yo. Pa egzanp, ou menm lè w pran yon frakti, se sa k nan men w nan, se li k konte. Lè sa, ou retire tan, ou konn konbe ou rete. Men nou menm, lè yon moun Brezil, ou pran yon frakti, menm si w te fè 3 zan, depi se nan travay la, ou pran frakti a, w ap toujou touche menm kòb ou a. Konprann? Ou toujou ap touche menm kòb ou a. Epi detanzantan ou tande gen yon kòb ki tonbe sou kont ou. Oswa tou, detanzantan, ou ka ouvri kont ou lè w rive, ou jwenn yon pil kòb bank prete w san w pa mande l prete. Konprann? San w pa mande l prete, lè w gade ou wè ou gen yon bann kòb sou kont ou. Epi detanzantan ou tande yon kòb tonbe sou kont ou oswa yon kòb pou yon jou diferan oswa anivèsè w. Lè nou Ayiti konbyen kòb nou te konn touche pou anivèsè nou? Manti. Lè anivèsè nou Ayiti, gate nou gate. Poukisa nenpòt ti fèt nou fè pou anivèsè nou, se gate nou gate. Nou la? Lè sa ou menm ou pa ka mete nan nèg Brezil la. Lè travay nèg Brezil la voye l ale. Aha. Sa depan nonb de tan ke l gen nan travay la, la l gentan bat ou prale. Konprann? Lè ke ou menm w ap travay sa w fè li wè w ap mete jou a, nèg Brezil la li menm l ap travay le mwa. Pandan le mwa a ou antre plis ke li. Men, nèg Brezil la plis fè ekonomi ke ou menm. Paske ou menm, nou travay pou sezon, moun ki tra, mwen menm konn travay pou sezon. Lè w travay pou sezon, lè l gen, ou travay kif kif, lè l pa gen, ou chita, ou manje sa w te fè. Men ou pa gen yon lòt kote, ou pa konn ki kote ankò w ap ranplase sa w ap gate yo. Epi tou, lè n ap kapab gade le moman, e Chili vin vrèman egzajere. Lè m di w egzajere, kote chilyen pa vle wè nou, men malgre se pwoblèm nan se nou nan nou li ye. Chilyen pa vle wè nou menm ayisyen, ou ka leve konsa wap wè 3 4 ayisyen mouri nan yon jou mezanmi. E mwen menm m pa moutre imaj, sa vle di nou pa la pou nou fè zen kòm nou di w sa deja, men se tèt chaje. Lè wap gade chilyen yo pa respekte ayisyen, ayisyen yo pa respekte ayisyen, pa egzanp lè w nan yon peyi blan, blan wè ou menm pwòp ayisyen ou pa respekte ayisyen an, li pap respekte l tou paske lap konnen se koutim nou sa nan peyi nou, lap toujou konsa lap fonksyone avè nou. Konprann? Se konsa l ap fonksyone avè nou. Fè nou panse bagay yon lòt jan. Pafwa, nou met nan tèt nou, lè ke nou wè blan ap fè yon bagay, nou di se blan li ye n ap fè l tou. Pa gen sa. Lè w rive nan peyi moun nan ou wè l ap mache sou de pye, ou menm si w pa ka mache sou yon sèl pye, trennen atè a, mete men w atè a pou w ka mache. Pa swiv blan. Pafwa gen anpil nan nou, nou nan travay. Lè nou nan travay, nou wè moun ki an tèt nou an ale l bay blan yon ti travay pou l fè, epi nou menm li ban nou gwo travay. Nou moute, nou di e blan bay fè plis travay, li bay fè mwens travay, l ap ban nou fè tout travay sa. Non, blan ret blan, blan p ap janm pito nasyon nan ke ou menm. Se nou menm an Ayiti, lè nou wè je vèt, nou wè cheve swa, nou wè cheve siwo, nou gentan rejete cheve grenn nou an. Konprann? Nou gentan pa ba l valè. Blan pa nan bagay sa. Blan toujou rekonèt blan se san l. Pa egzanp, gen anpil majorite Ayisyen ki nan peyi blan, yo plis bay blan enpòtans ke pwòp Ayisyen pa yo a. Lè sa, blan gade w pou sa w pa ye. W ap wè prèske sa k fè blan pa kenbe nou, blan pa manje nou, blan pa fè babekyou avè nou. Se paske yo pè Bondye, gen ti krentif pou Bondye, pa pou leta ankò non. Paske nan peyi blan, blan katche w la, epi li peye w yon sonm kòb epi se etranje w ye epi yo tou lage l, yo ba, yo fè w wè, yo ba l yon 3 mwa prizon epi yo lage l, yo ba l yon 3 mwa prizon jis pou l reflechi l. Konprann? Ayisyen yo, m vle pou nou sispann afè Brezil nou touche plis, oswa Chili nou touche plis, oswa Brezil nou touche mwens. E pa sa pou nou swiv. Sa pou nou swiv, jis panse a tèt nou, konsa m panse l ap pi meyè fason an sa nou te ka fè l. Pa bliye non pa m se Wilnick Officiel. Mèsi a ou menm ki te gade videyo sa jiska lafen, ou toujou la pou nou. Epi tou w ap toujou la pou nou. San ou nou pa ka fè mil pa avè avè travay ke n ap fè a kote nou vle rive a. Mwen di w pa bliye, m renmen nou anpil, pataje videyo a, like, kite yon kòmantè, lè sa l ap vrèman ede nou. Se ti pale sa m te vin fè avè nou. Ok.